aswè a, mesaj nou, e li twouve li kapab di dans le livre des Psaumes, chapitre 58, ki kapab petèt la conclusion du message. Et Psaume 58, le verset, Psaume 58, le verset 8. Et après, nous allons lire ensemble le livre de Jean, chapitre 12, les versets 1 à 5. Pour le respect de la parole de Dieu, mwen envite nou, mettez-nous debout, rapide, frères et sœurs, pou nou kapab li ansanm avèk mwen dans Psaume chapitre 58, le verset 8. Et après, n ap tounen paj Bib la avèk nou dans le Nouveau Testament, dans le livre de Jean, chapitre 12, les versets 1 à 5. La parole de Dieu dit, si w jwenn li, di Amen. Amen. Qu'il se dissipe. Qu'il se dissipe comme des eaux qui s'écoulent. Sorry, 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 se pa 58, Psaume 56, désolé, Psaume 56, verset 8. Something is wrong. Wi. Ann nou li rapid ansanm avèk mwen. Amen. All right. C'est par l'iniquité qu'il espère échapper. Dans ta colère, ô Dieu, précipite les peuples. Amen. Jean chapitre 12, versets 1 à 5. Si w jwenn li, di amen. All right. Jean chapitre 12, verset 1 à 5 dit, Six jours avant la Pâque, Jésus arriva à Béthanie, où était Lazare, qu'il avait ressuscité des morts. Là, on lui fit un souper. Marthe servait et Lazare était un de ceux qui se trouvaient à table avec lui. Marie ayant pris une livre de parfum de nard pur de grand prix, oignit les pieds de Jésus et elle lui essuya les pieds avec ses cheveux, et la maison fut remplie de l'odeur du parfum. Un de ses disciples, Judas Iscariote, fils de Simon, celui qui devait le livrer, dit, Pourquoi n'a-t-on pas vendu ce parfum 300 deniers pour les donner aux pauvres? Amen. Seigneur, fè m gras aswè a. Fè pitit ou yo gras aswè a. Fè ke pawòl ou ki pral pale pa sòti de nou, men sòti de ou menm sèlman. Au nom de Jésus. Amen. Nou mèt chita, bien-aimés dans le Seigneur. Nou salye chak moun ki sou live la aswè a, tout moun ki konekte atravè Facebook, atravè YouTube. Nou di nou bonsoir et bienvenue à l'église de Mahanaïm. Sonje ke se lakay ou ke ou ye. Pandan ke ou vini adore ansanm avèk nou, n ap ankouraje w e pou ke ou kapab abone ansanm avèk chanèl YouTube la. Ou menm ki legliz la tou, m ap mande w pou ke ou kapab gen abitid pou aprann kontinye pataje YouTube legliz la ansanm avèk tout gwoup ke ou ye, swa WhatsApp oubyen gwoup de mesaj, pou kapab, sa se legliz ou li ye, pa vre, bien-aimé dans le Seigneur? Si w pa pwomote legliz ou, pa gen moun ki pral pwomote legliz ou pou ou. Sa vle di ke se ou menm ki dwe kòmanse fè travay sa dabò. E m ap mande nou pou ke nou kapab fè sa à la gloire de l'Éternel, e m sur et certain ke Bondye p ap manke pa beni nou. Pawòl la ki twouve li dans le livre de Jean aswè a, ke frères et sœurs, se yon levanjil, parmi les évangiles, mwen renmen l'évangile de Jean anpil. Se jis pou m di w, w ap di chak swa, pastè a di l renmen levanjil sa, l renmen levanjil sa. Se pou m di w konsa, m renmen Labib an antye. Amen, frères et sœurs. Ya, m renmen Labib, m renmen la parole de Dieu. M renmen la parole de Dieu. L'évangile de Jean, frères et sœurs, se yon levanjil ki parèt trè senp, men pou mwen menm, petèt se levanjil ki pi konplike anndan Bib la. Jan gen yon manyè e yon fason ke li menm li pale ansanm avèk nou antanke moun ki ap li la parole de Dieu. Gen yon fason ke Jan li menm li aji e gen yon fason ke Jan ekri e ki vin fè ke Jan parèt un petit peu différent. Ce qui est arrivé, mes bien-aimés dans le Seigneur, sa ki arive, bien-aimés dans le Seigneur, c'est que Jean, ki pa fè pati de l'évangile synoptique, kòm nou te wè yè swa, lòske nou t ap pale de l'évangile synoptique, nou te di l'évangile synoptique, le mot synoptikos signifie legliz. Synoptikos signifie voir ensemble. Kòman sa signifie, bien-aimé? Voir ensemble. Sa vle di ke anndan levanjil sinoptikos yo, nou genyen an reyalite e des choses ke nou kapab wè youn anndan lòt, e des similarités, frères et sœurs, sa ke ou wè anndan Mak, w ap wè li anndan Lik, sa w jwenn anndan Lik, se fasil w ap jwenn li anndan Matye. So, John, which is different from the other gospel, what we call the synoptic gospels, and the differences that exist between them is that John, Jan li menm li pa kopye, m kapab di, sou okenn moun. Jan pa kopye sou okenn moun. Jan pa gade sou lòt levanjil yo. Men mwen gen enpresyon, pami tous les textes de Jean, petèt se youn nan ra tèks ke ou pral wè ki repete prèske nan levanjil sinoptik yo, paske prèske tout sa ki fèt anndan Jan, li rete, frères et sœurs, e atribiye sèlman avèk Jan. Mais le message de ce soir, cette histoire que nous allons voir ce soir, frères et sœurs, peut-être li kapab antre, m kapab di, omwen nan de evanjil sinoptik yo, ki se petèt Matthieu et Luc, petèt se Matthieu et Marc, petèt se sèl Luc, petèt ki genlè pa mansyone istwa sa, jan ke li sanse parèt un petit peu détaillé a. So, istwa ke nou pral wè ansanm avèk ou a, se yon istwa ki enpòtan pou mwen e ke m panse ki enpòtan pou nou menm ki ap tande aswè a. L'évangile de Jean, frères et sœurs, kòm nou te di yè swa, se yon levanjil ki purement théologique, qui prend tout ce qu'on appelle les typologies de Jésus, ou bien des typologies de l'Ancien Testament, pou ke frères et sœurs li kapab ba nou l'antypologie. Sa vle di ke in the Gospel of John, John took all the typology that we have in the Old Testament and transfer it to the New Testament to call it the antypology, the typology. Sa nou rele tipoloji a, nou vle pale les symboles, nou vle pale, frères et sœurs, les images. Sa vle di ke tout sa ki te ekri dans l'Ancien Testament, yo di nou se te l'ombre des choses à venir. Mais en réalité, le corps est en Christ. Sa vle di ke tout sa nou te wè dans le sanctuaire, tout rituel nou te konn wè anndan Ansyen Testaman, frères et sœurs, yo rele sa la typologie. Sa vle di ke, frères et sœurs, sa se yon kopi ke li ye. Men la réalité, se sa ke yo rele l'antypologie, qui est Jésus lui-même. Sa vle di tout sakrifis ki te konn fèt anndan tanp lan, tout jan prèt la te konn fèt la, tout jan sa te konn aji, jan moun yo te konn aji dans l'Ancien Testament, se te yon tip de Jésus de Nazareth. C'est pour cela ke ou pral wè, yo pral di w Joseph était un type de Jésus. Yo pral di w konsa ke, frères et sœurs, Moïse, se te yon tip de Jésus. Élisée oubyen Élie, se te yon tip de Jésus. Paske chak aksyon ke yo te komèt dans l'Ancien Testament, yo pral pwouve egzakteman lakonplisman yo dans le Nouveau Testament par Jésus lui-même. Est-ce que l'église avec moi, frères et sœurs? E youn nan bagay ke moun nou pral renmen anndan le livre de Jean, petèt se li menm sèlman m gen enpresyon ki mansyone sa, a chak fwa ke Dye li menm pral rive nan yon, m kapab di, nan yon kontèks ansanm avèk le temple, lorsque nou gen le premier temple, frères et sœurs, ki fèt dans le livre d'Exode, chapitre 25, le verset 8 et 9, lorsque Bondye ba lenstriksyon a Moïse pou l kapab konstwi yon tanp pou li, oubyen yon sanktyè selon le modèle ke li menm li wè nan syèl la. E frères et sœurs, e yo di m konsa ke se pou la première fois ke pral genyen, e yo pral rantre anndan sanktyè la deux fois par l'année. Pourquoi? Se paske pou yo te inogire inogire sanktyè la, il faut que Moïse te rantre anndan sanktyè la. E lòske yo pral fè, nou pral rive nan jou d'expiation an, yo oblije, frères et sœurs, rantre ankò anndan sanktyè la, ki fè ke petèt lò chak fwa nou pral rive, yo pral fè yon sanktyè, se yo pral rantre ladann de fwa pa ane lòske yo fèk fè l nan ane a. Men paske chak sanktyè ki fèt, pou sanktyè la li menm kapab valide, frères et sœurs, pou l gen valè, il faut que yo fè yon sakrifis pou yo inogire sanktyè la. Èske legliz ansanm avèk mwen? When God gave to Moses the vision to build what we call the sanctuary, what happened is that Moses had to go inside of the sanctuary that year, the first year, twice. Why? Because he has to inaugurate the sanctuary, and then after that, at the last day, the day that they call the day of the expiation, or the day of Yom Kippur, or the day of judgment, that Moses or the priest must go back to offer the sacrifice for the people. Epi apre sa, lòske nou pral genyen David ki di konsa, God, I would love to build a temple for you. Epi Bondye di konsa, ey, m konnen ou ta renmen bati yon tanp pou mwen, men an reyalite, m pa vle ke se ou menm ki bati tanp lan, David, paske mwen gen twòp san ladan. So he said, but your son, Solomon, gonna be the one that going to build the temple. So David, you can do all the things that you can, put all the money together. Ou kapab mete tout enstriman yo ansanm, mete tout materyo yo de kote, but prepare for your son. The moment that he get into the throne, so he's going to be the one to build the temple. So David di, bon, pa gen pwoblèm, se pa moun ki bati, se pa oblije, se mwen menm ki oblije bati l. Sa ki enpòtan, dè ke Bondye jwenn yon kote pou l rete. Est-ce que vous êtes avec moi, bien-aimés dans le Seigneur? Sa vle di ke I don't care who get the credit, I don't care who did it, but one thing that I want to see, the work of God is done. Èske legliz avèk mwen, bien-aimés dans le Seigneur? M pa kè kilès ki fè l, m pa kè kilès ki pa fè l. Sa ki enpòtan pou mwen, mwen vle travay Bondye a, li reyalize. You can get the credit, but I want you put your heart and your mind in the work of God. Èske legliz avèk mwen aswè a? Et bien-aimés dans le Seigneur, e yo fè m konprann vrèman ke Salomon a reçu l'ordre, epi Salomon a construit, frères et sœurs, li konstwi le temple de Dieu. E lòske Salomon fin konstwi tanp lan, e yo fè m konprann ke Salomon pral inogire tanp lan, e lòske Salomon pral inogire tanp lan, dans le livre de 2 Chroniques, chapitre 6, 2 Chroniques 7, 2 Chroniques 8, yo pral fè m konprann, frères et sœurs, 2 Chroniques 13, 14, e li pral fè m konprann ke Salomon pran le tan pou l kapab inogire le temple de Dieu, e anndan ane sa yo te rantre de fwa ankò anndan tanp lan. Jour de l'inauguration et jour de l'expiation. Èske legliz ansanm avèk mwen? Èske legliz ansanm avèk mwen? Paske m di w, sonje tout sa ki fèt dans l'Ancien Testament, se yon tip de Jésus de Nazareth. Se Jezi ki pral akonpli li dans le Nouveau Testament. E sa ki pral rive mentnan, lè Jezi, mentnan, lè yo fin konstwi tanp lan, tanp lan pral detwi ankò, frères et sœurs, par les Babyloniens, e m kapab di, dans les années 605 avant Jésus de Nazareth, par Nebuchadnezzar. Lòske tanp sa li fin kraze par Nebuchadnezzar, e pli ta, frères et sœurs, nou pral jwenn Néhémie ansanm avèk Esdras ki pral mande pou retounen pou rekonstwi les murs de Jérusalem, afin que pou yo kapab wè si yo kapab rekonstwi, frères et sœurs, le temple de Dieu que nou jwenn dans le livre de Daniel, chapitre 9, frères et sœurs, les versets 22 à 26, lòske yo pral pale nou ke les ruines de Jérusalem, li gen pou l kapab rebati. E frères et sœurs, nou pral jwenn, e pli ta, e non sèlman tanp sa prale nan yon lòt nivo an reyalite, men konstriksyon sa, yo pral eseye konprann li, oubyen li pral eseye vrèman bati, frères et sœurs, pa youn nan chèf women yo, ke yo te gen anpil enpòtans, yo te bay anpil respè, bien-aimés dans le Seigneur, ki te fini ansanm avèk tanp sa. E lòske tanp sa fini, men malerezman, li pa t janm inogire. Pèsòn moun pa t janm inogire tanp sa. E sèl moun ki pral fè m konprann ke tanp sa te inogire, se sèlman Jean, frères et sœurs, dans son évangile, ki pral di m konsa ke Jésus de Nazareth pa kite yon prèt imen mache anndan tanp lan pou l inogire tanp lan, men se Jésus lui-même ki rantre anndan tanp lan epi li inogire ce temple, bien-aimés dans le Seigneur. Epi sakrifis sa, pli ta, se Jezi menm ki pral mete yon fen ladan li, e l pral montre montre m an reyalite, le livre de Jean, se yon liv ki purement théologique. Sa vle di ke si w pa konn la théologie de l'Ancien Testament, il pral parèt un petit peu difficile pou kapab konprann le livre de Jean, frères et sœurs, ki pale nou de tout tip ki te pase deja yo e ki pral montre nou l'accomplissement qui est en Jésus de Nazareth. Sa vle di ke Lansyen Testaman, se sa ke nou kapab rele lonbraj la, men reyalite a, frères et sœurs, c'est Jésus dans le Nouveau Testament. E Jan vle fè m konprann, frères et sœurs, sa ki enpòtan anndan liv sa, se pa sèlman li montre m la typologie, li pa sèlman montre m l'accomplissement, l'antypologie, Jésus de Nazareth, men Jan li ale pli lwen ansanm avèk mwen, ki fè ke m renmen l'évangile de Jean. Ah, Jan pral montre nou, bien-aimés dans le Seigneur. Anpil moun di nou konsa ke Jan pa genyen ce qu'on appelle yon généalogie. Ah, Jan di m konsa ke li pa gen yon généalogie. Se sa anpil otè oubyen les grands érudits yo sanse fè konprann. Pou mwen menm, mwen wè li diferaman. Poukwa ke m wè l diferaman, frères et sœurs? Paske lorsque nou kòmanse dans le livre de Jean, dans ce qu'on appelle la philosophie de Logos, et frères et sœurs, li pral di nou au commencement. Lorsque Jean parèt, li di nou au commencement, Jean pral fè yon eko ansanm avèk la Genèse. Lorsque ou di au commencement, le même mot qui commence la Bible, c'est le même mot, frères et sœurs, que Jean kòmanse son évangile. Èske legliz ansanm avèk mwen? Sa vle di ke le mot dans l'Ancien Testament qui est le mot Bereshit, frères et sœurs, ki di au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Sa vle di ke tout orijinalite yo, tout sa, toute origine de la terre et du ciel, de l'univers entier, frères et sœurs, sòti de Bereshit. Sa vle di ke c'est Dieu qui a créé. Et lorsque Jean li menm pral kòmanse son évangile, Jean li pa fè li menm jan ansanm avèk Matthieu, ki kòmanse, frères et sœurs, ansanm avèk Abraham, ki montre nou ke le salut sorti de Abraham, paske la foi c'est la foi d'Abraham. Li pa fè li menm jan ansanm avèk Luc, ki kòmanse ansanm avèk Adam, bien-aimé dans le Seigneur. Men lorsque Jean li menm li kòmanse son évangile, si nou kapab gade byen, frères et sœurs, Jean pral di nou, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Sa vle di ke lè Jean fè eko a, when John made that echoes and then he went back to the beginning, said God is the one that created. He's not just talking about one generation or somebody that give birth to someone else or somebody that beget someone else, like Adam gave birth to his son and Cain or Abel. Epi Abel pral mouri, Kayen pral bay nesans avèk yon lòt jenerasyon. Non, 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 non. Lè Jean kòmanse, li pa kòmanse avèk Adam, li pa kòmanse avèk Abraham, li pa kòmanse avèk Isaac, men lè Jean kòmanse, li di au commencement. Paske au commencement, c'était pas Adam, au commencement, c'était Jésus de Nazareth. Èske legliz ansanm avèk mwen aswè a? Sa vle di ke levanjil la, sa vle fè m konprann aswè a, notre commencement, li pa sòti d'Adam, men notre commencement. Paske si kòmansman nou sòti ansanm avèk Adam, nou tout ki la, frères et sœurs, nou ta fini deja. Si kòmansman nou, li sanse kòmanse avèk Adam. If we started with Adam, today we won't be here today. Nou pa t ap la ankò, nou t ap deja detwi deja. C'est pour cela ke yo pral di nou konsa ke, frères et sœurs, kòmansman nou, se pa Adam, men kòmansman nou, se Jésus de Nazareth. Notre commencement, c'est Jésus. Se poutèt sa ke, frères et sœurs, Jean pral pran le tan pou l kapab kòmanse levanjil li avèk yon filozofi pwofonde, ke si ke ou pa pran le sens de l'évangile de Jean, ou p ap janm kapab rantre anndan la profondeur e pou kapab konprann ideyoloji ke li vle veyikile a. Sa vle di ke si l'évangile de Marc, bien-aimé dans le Seigneur, te ekri pou les Romains, si l'évangile de Matthieu te ekri pou les Juifs, si l'évangile de Luc te ekri pou les Grecs, m pral di w, frères et sœurs, lè m gade levanjil antanke kretyen, antanke advantis, antanke teyolojyen, antanke etidyan biblik, mwen di si levanjil Matye a ekri pou Jwif, se bèl bagay. Si levanjil de Marc ekri, frères et sœurs, pou les Romains, se bon bagay. Si levanjil de Luc ekri pou les Grecs, se bèl bagay. Men m ap di, men kote levanjil pou Ayisyen, kote levanjil pou les Américains, kote levanjil, frères et sœurs, pou les Dominicains, kote levanjil. Pour les Brésiliens, kote levanjil. Pour les Argentins. Paske, bien-aimés dans le Seigneur, premye levanjil la, li ekri pou les Juifs, dezyèm levanjil la, li ekri, frères et sœurs, pou les Romains, twazyèm levanjil la, ekri pou les Grecs. Èske mwen menm, mwen pa bezwen sove tou? Èske ou menm, ou pa bezwen sove tou? Èske legliz Mahanaïm pa bezwen levanjil tou ki pou kapab ba l lavi etènèl? C'est pour cela que Jean, frères et sœurs, li pa kòmanse avèk Adan, se poutèt sa li pa kòmanse avèk Abraham, men Jean, frères et sœurs, li kòmanse avèk le Dieu le Père, qui est le créateur de toutes choses. Sa vle di ke tout bagay yo sòti anndan sous la, et qui est la source? La source, c'est Jésus de Nazareth. Sa vle di ke, frères et sœurs, se poutèt sa, lòske nou vin legliz, nou konnen nou pa vin chache lòt moun, nou pa vin adore lòt moun. Si gon moun nou vin chache aswè a, se Jésus de Nazareth. Paske jan jwif la adore a, ou ka pa ka konprann li. Jan grèk la adore a, ou ka pa ka konprann li. M ap di w, frères et sœurs, jan women an adore a, men ou ka pa ka konprann li. Men lòske ou konn jan Jezi adore a, ou pa ka miss dat. Paske si gon moun ou bezwen kòm egzanp anndan legliz la, se pa ni de ni twa, li rele Jésus de Nazareth. Sa vle di ke, frères et sœurs, ou bezwen genyen yon sèl role model. You need only one person to follow. You can follow anyone that you want, but until that you follow Jesus, ou pa janm follow the right person. Are you with me today? One of the issues that we have today, nou jwenn anpil young people today, every day, they're trying to find a value and validity from other people. That's why everything that you do, you posted on Facebook. But now young people don't use Facebook anymore. We're talking about Snapchat. We're talking about Instagram. We're talking now is about TikTok. Are you with me today? So whatever you just posted, you just need in less than 10 minutes, you would like to see 100 or 200, 1,000 people follow you, like it, or love it. Are you with me today? The moment that nobody likes it, it means that you have an issue. And you have in your mind, why nobody followed me? Why nobody likes my page? Why nobody likes my picture? But I think that, se poutèt sa, ou pral jwenn yon seri de moun, yo jwenn machin nan lari a, machin pa menm machin yo menm, yo kare y ap fè postè. Yo parèt bien-aimés dans le Seigneur, y ap manje ti manje a, fòk yo fè foto a pou yo voye l. Ah, do you know what I'm saying? Sa vle di ke bien-aimés dans le Seigneur, kay pa kay ou, ou rive ou poste devan kay moun yo, espesyalman moun ki fèk sot Ayiti yo, pou yo montre yo gen 2 jou nan Amerika, epi yo gentan gran nèg nan Amerika. Est-ce que vous êtes avec moi, bien-aimés dans le Seigneur? Yo dòmi pòv, epi yo leve rich nan Amerika. Si bagay la te fasil konsa, bien-aimés dans le Seigneur, alèkile m pa kwè m t ap la toujou. Ah, ou pa konprann anyen nan sa m ap di aswè a. So one of the things that I'm trying to tell you today is not about liking or follow, but what you need to understand, people can like your page, people can follow you online, but one the thing that I'm trying to tell you, lorsque nobody followed you, now ou tonbe anndan depresyon. Ou santi depresyon monte nan tèt ou paske ou gen pwoblèm avèk tèt ou. Why they didn't follow my page? I think it's because I've done something wrong. Or maybe something is wrong with my makeups. Maybe something is wrong with my hair. Something is wrong with my clothes. Why nobody followed me? Epi menm kote a, ou di, I think if nobody online follow me, nobody online likes me, I think nobody in church likes me either. Sa vle di ke menm kote a, ou kòmanse goumen avèk tèt ou, ou kòmanse goumen avèk tout moun ki bò kote ou. Ou antre anndan chanm nan, you close your door, you said, Mama, don't knock in that door because I don't want you to knock because I need my private time. You spend one day, 2 days, 3 days into depression. Nobody can talk to you. But let me tell you something. When you are looking for validity from human beings, you will always fall into temptation because you will always need something to cope with. But sa w bezwen aswè a, bien-aimé dans le Seigneur, se pa moun ki renmen w. Sa w bezwen aswè a, se pa moun ki apresye w. Sa w bezwen aswè a, ou bezwen konnen Jezi renmen w e Jezi apresye w. Menm si pèsòn moun pa renmen w, sa se bagay ki gade yo. Menm si pèsòn moun pa apresye w, sa se bagay ki gade yo. But you wanna make sure that. Jesus loves me. Jesus likes me. Jesus appreciates me. Even mom doesn't do it, but I know my God does it. Even my father doesn't do it, but I know my God is doing it. Why? Paske m konnen lè m vin legliz la, m pa vin legliz la pou m vin fè pastè a plezi, m pa vin legliz la pou m fè ansyen yo plezi, but when I come to church, mwen vin fè Papa Bondye plezi. Can I have a witness tonight? Se poutèt sa, mes bien-aimés dans le Seigneur, the moment you come into this church, the moment you come inside, you know that you don't come to meet anyone except Jesus himself. Sa ke m vle fè w konprann, a chak fwa w rantre anndan legliz la, ou gen yon sèl moun ou vin chache, bò isi a, li pa ni de, li pa ni twa, li rele Jezi de Nazarèt. Ah, se poutèt sa m ap di w, anpil nan nou menm frè e sè, nou tonbe nan sa ke m kapab rele nan desepsyon. Poukisa nou desevwa? Paske you have a high expectation. Your expectation of the church is so high. Expectation of the pastor is too high. The expectation of the elder is too high. So the moment that these people do not meet your expectation, and then now you feel deceived. No, it's not you, you feel deceived. You've been deceived yourself. Paske remember that me as a pastor, I can make mistakes. Ou pa tande sa m di w la? Mwen, antanke pastè, mwen ka fè erè. Paske pastè a pa enfayib. Ansyen an pa enfayib. Dirijan legliz la pa enfayib. The moment that you put into your mind that you're dealing with human beings, Depi moman ke ou mete anndan tèt ou, ke w ap deal ansanm avèk èt imen, ou konnen ke bien-aimé dans le Seigneur, ou kapab desevwa a nenpòt ki moman. Sa vle di, menm si desepsyon an ta vini, li p ap tonbe nan lestomak ou, paske ou konnen tout moun sijè a lèrè. Èske legliz avèk mwen aswè a? Sa vle di ke, sa ke m vle fè w konprann, pandan ke Jan li menm, l ap pale, Jan di konsa ke if you are looking for somebody as a role model, if you're looking as somebody to like, m ap di w se pa ni de ni twa, se Jezi. Paske ke sa bon, Jezi ap toujou renmen w. Ke sa pa bon, Jezi ap toujou renmen w. Paske m kapab di w jounen jodi a, legliz la renmen w paske w se yon pwofesyonèl. Legliz la renmen w paske w gon fason w abiye. Legliz la renmen w paske w pa mete ti bout jip. Legliz la renmen w paske ou pa mete lòk nan tèt ou. Legliz la renmen w paske w pa mete bag. Legliz la renmen w paske w pa mete zanno. Legliz la renmen w paske w pa mete chèn. Legliz la renmen w paske w pa manje vye vyann. Legliz la renmen w a chak fwa ke w fè legliz la plezi. But let me tell you something. Le moment que bien-aimé dans le Seigneur, ou pa fè sa legliz la mande, legliz la ap mete w deyò. But one thing that I know for sure, m kapab di w, lòske ou vin jwenn Jezi, when you come to Christ, there is nothing you can do to make Christ like you more. There is nothing you can do to make Christ like you less. Kon mete bag la, bien-aimé, m pa di nou mete bag non, se pa sa m vle di nou, bien-aimé. Kon mete bag la, bien-aimé, Jezi renmen w. Kon te vòlè, Jezi renmen w. Ou te pwostitiye, ou Jezi renmen w. Ou te yon liar, Jesus still loves you. Because there is nothing you can do to make Jesus love you less. There is nothing you can do to make Jesus love you more. That's why we said the love of God is the unconditional love. L'amour de Jésus, c'est l'amour inconditionnel. Sa vle di ke ou pa ka achte lanmou Jezi. Ou pa ka jwenn sa nan makèt. Ou pa ka jwenn li nan Publix. You can't find it in Walmart. You cannot find love God any other places except in God's presence. Sa w bezwen aswè a, se la présence de Dieu. Sa w bezwen aswè a, se la grâce de Dieu. Sa w bezwen aswè a, se le sang de Jésus. Èske legliz konprann mwen aswè a? The moment that you know you need God, you don't need anyone else. You need God to stand by your side. You need God to walk with you. Ou bezwen Bondye pou mache avè w. Ou bezwen Bondye pou kanpe avè w. Ou bezwen Bondye pou defann ou. Ou bezwen Bondye ki pou gide w. M pa kache di w, bien-aimé dans le Seigneur, w ap toujou kanpe sur le roc solide. Menm si van vante a dwat, menm si van vante a goch, menm si w sekwe, ou pa ka tonbe, paske moun ki kenbe w la, se Jezi l rele a. M ap di w, gen lè k ap rive, van ap vante fò, gen lè k ap rive, tanpèt la ap vini, gen lè k ap rive, siklòn la ap vini. Se pa toutan bagay la ap dous, se pa toutan bagay la ap bèl. But kèlkeswa sitiyasyon an, the moment it comes, we just into the Lord. Gen moun ki kwè, Labib di m konsa, frè e sè, some trust in chariots and some trust in horses, but myself, I trust in the name of our Lord and our God. Gen moun byeneme dans le Seigneur ki kwè dans les charrues. Gen moun, frè e sè, ki kwè nan cheval. Men mwen menm aswè a, m pa kwè ni nan cheval, m pa kwè ni nan charure, m pa kwè ni nan gwo zam. Mwen kwè dans le nom de Jésus. Paske non Jezi a, se non ki genyen tout batay. Non Jezi a, se ayayaya, se non ki kraze tout badji. Non Jezi a, se non ki chase tout move espri. Non Jezi a, se non ki libere. Non Jezi a, se non, frè e sè, ki ba laviktwa, kèlkanswa nan konba ou te ye. Aswè a, m deklare, depi se yon moun ki te nan yon konba espirityèl, o non de Jezi, ou ranpòte laviktwa. Mwen deklare aswè a, ou menm ki t ap batay, ou ranpòte laviktwa. Mwen deklare nan lavi w, ou menm ki pa t wè byen, Jezi ouvri zye w. Mwen deklare nan lavi w aswè a, finans ou te bloke a, Letènèl debloke l o non de Jezi. I declare in the name of Jesus, whatever stronghold that you have in your life, the Lord in our Jesus Christ is standing today and he giving victory, victory to young people, give victory to the adults, viktwa a granmoun, viktwa a timoun. And I heard Jesus said, I am still in heaven, and I still have the control of what's going on in the atmosphere. And then I control the atmosphere. That's why I am the Logos, the Word of God, the power of God, the puissance de Dieu. M ap di w aswè a, lòske w pale de Logos, la parole de la philosophie de Dieu, frères et sœurs, tout filozofi te egziste, yo tout bani devan Bondye. Tout lòt filozofi te egziste, yo tout met ajenou devan Bondye. Paske la parole de Dieu, c'est la vie. La parole de Dieu, c'est la puissance. La parole de Dieu, c'est la victoire. The word of God is the way to go in Jesus' name. I love it. John doesn't start with Abraham. Paske si l kòmanse avèk Abraham, n ap limite. M ap mande, men kote levanjil pou Ayisyen yo? Kote levanjil pou Dominiken yo? Èske pa gon levanjil ki ekri pou yo tou? Epi Jean brought me back to the beginning. He said, yeah, your beginning is not Abraham. Your beginning is not Adam. But your root is Jesus himself. So you must know your root. Lòske y ap pede di konsa, root ou se Afrika, pa gen pwoblèm. But toujou di nèg, Leyogàn mwen sòti. Endyen yo se Leyogàn yo te ye. Alelouya, wi. Se yon Endyen m ye. Se yon Endyen m ye, byenneme. M sòti dans la ville de la Reine Anacaona. Béni soit l'Éternel. Je suis fier pou m kapab di m se yon petit, petit fils de la Reine Anacaona, au nom de Jésus de Nazareth. Ou p ap dakò ak sa, ou p ap dakò ak sa. Ou rive Leyogàn, m va mennen w nan la grotte Anacaona. Ya, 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 m fyè. Bon, m di w byen, frè e sè, wout ou, sa vle di ke li pa sòti dèzòm, li pa sòti de yon nasyon. Ou dwe konnen, frè e sè, rasin ou, se nan Jezikri li ke li ye. Se poutèt sa, Jan, lè Jan ekri levanjil la, Jan ekri levanjil la nan yon lòt dimansyon. Sa vle di ke si w pa konprann la philosophie de logos, ou pa ka konprann sa Jan vle fè w konprann nan. Sa vle di ke li di konsa ke Mak limite Bondye. Jan, e Matye avèk Lik mete Bondye espesyalman pou pèp yo. Men Jan, li jeneralize Bondye. Sa vle di Bondye, se pa yon Bondye yon nasyon. Bondye, se pa yon Bondye yon pèp. Men le Dieu que nous servons, c'est le Dieu de l'univers, c'est le Dieu pour tous. Èske legliz avèk mwen aswè a? Lè w pran Bondye, ou lage l sèlman pou yon gwoup de moun, ou foure Bondye nan yon bwat. Èske legliz avèk mwen aswè a? Lè w pran Bondye, ou di Bondye c'est le Dieu du peuple Israël, ou foure Bondye nan yon bwat. Lè w di Bondye c'est le Dieu du peuple juif, ou foure Letènèl nan yon bwat. Sa vle di Bondye pa ka fè anyen an deyò de la nation juive, de la nation israélite. Li pa ka fè anyen ke pou les Grecs. Paske si w di se pou li li ye sèlman, sa vle di ke pitit li, se pitit li. Ou konnen yon diferans ki egziste? Pitit lejitim ak pitit deyò. Nou pa konprann sa m di a. Hein? Nou pa konprann sa m di a. Hein? Pitit lejitim pa trete menm jan avèk pitit deyò. Pitit lejitim se pitit madan marye. E pa vre, byenneme? Hein? Pitit lejitim se pitit madan marye. Timoun deyò, Se si rete, w a jwenn. E pa vre, byenneme? E pa vre, byenneme? Mwen di mwen, chak fwa m touche ti bagay sa yo, mwen bò isi a frèt. Chak fwa m pale, chak fwa m pale. Mezanmi, m pa di sa, se yon bagay legal li ye, byenneme. Timoun lejitim. Si w gade nan ak de nesans ou, w ap wè y ap toujou di w sa. Èske w se yon timoun ki natirèl, èske w lejitim? Nou bliye, byenneme? E pa mwen di l, byenneme, e pa mwen di l, e pa mwen di l. So, Jezi pa trete nou kòm timoun adopte, men Jezi trete nou kòm timoun lejitim o non de Jezi de Nazarèt. Ya, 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 se poutèt sa, Jan ale pli lwen, pli vas ke Mak, ke Lik, ke Matye, pou l di n konsa ke Jezi n'est pas un Dieu d'une nation, mais Jésus, c'est le Dieu de l'univers, c'est le Dieu de tous, bien-aimés dans le Seigneur. E m vle fè w konprann aswè a, Jezi se Bondye nou tout li ye. Amèn. C'est dans ce contexte, mes frères et mes sœurs, que Jean a parlé. Et lorsque Jean pral itilize yon istwa ke m renmen, e l pral pwouve Jezi, bien-aimé dans le Seigneur, non sèlman Jezi te rantre nan tanp lan kòm premye moun ki rantre anndan tanp lan, ki inogire tanp lan, men anvan Jezi ale, gen yon moun ki pral inogire Jezi. Ayayay, ayayay, ou pa tande sa m di w la. Moun ki pral inogire Jezi a, se moun ou pa ta panse a. Ou pa tande sa m di w la. Ou pa tande sa m di w la. Moun ki pral beni Bondye a, se moun ou pa ta menm imajine a. Yo rakonte yon dam. Certaines personnes disent, elle était une prostituée. Certaines personnes disent, frères et sœurs, tèlman li te gen yon movèz vi, li te genyen sèt démon nan tèt li, ki se la totalité des démons. Sa vle di ke tout kras démon yo te abite anndan. Sa vle di ke dam sa, se te yon tonbo de démon. Dam sa, chak fwa yo wè l, yo rele dam sa, petèt si jounen jodi a, yo te kapab rele l manbo, yo te ka rele l lougawou, yo te kapab, nou, e pa vre, byenneme? Yo te kapab rele l malfektèz. Yo t ap ba l tout kalite de non. Ankò, si m ta fè menm ti aplikasyon m te fè yè swa, se yon dam ki te bezwen delivrans. Men malerezman, legliz mete l deyò. Ou va tande sa m di w la. Paske nan peryòd lè dam sa vini posede demon yo, potko janm genyen yon tewoloji kòman pou chase demon dan la Bib. Sèl pèsòn ou pral wè te chase yon demon dan la Bib, se te sèlman David, lè l t ap jwe enstriman pou Sayil. Èske legliz ansanm avèk mwen? Sa vle di ke pa gen pèsòn dan la Bib ki te konnen kòman pou yo chase demon. Se jiskaske lè Jezi vini, dan Mak chapitre premye, lè vèsè 23 a 30, lè Jezi pral chase yon demon anndan tanp lan dan ze saba, epi li pral di konsa, Qui est celui-ci à qui même les démons obéissent? Paske poko janm wè ke yon demon obeyi avèk yon moun deja. Ou pa tande sa m di w la? Yo poko janm wè kote yon moun yo chase demon nan lavi l deja. E men Jezi pral rankontre avèk dam sa yo te mete legliz deyò. Jezi wè mizè dam sa. Jezi wè soufrans dam sa. Jezi wè dam sa pa ka genyen yon bòn vi, menm si l ta vle gen yon mari. Depi l rete konsa, yon bon moman l parèt, li fin pase yon bon moman ak mari a, li fin fè manje pou li, li ba l dlo, li ranje chanm nan. Epi menm kote a, lè mari a al kouche, mari a ap ranje kò l la, ranje kò l la, l ap ranje kò l la pou l al byen dòmi. Epi e gade misye, gade yo bat, yo pran l sou kabann nan, yo frape misye nan fetay kay la, bow! Yo pran misye vap, epi yo frape misye nan mi an, bow! Epi misye di, men what's wrong? Yon jou li byen, yon jou l pa bon. Paske lè w gen demon an, se sa l fè. Lè w gen movèzespri a, se sa l fè. Movèzespri a, ou konn sa k touye m avèk movèzespri? Se nan mitan moun pou l toujou ap fè w wont. Movèzespri, se toujou nan mitan yon moun pou l toujou ap fè w pèdi, byeneme dan le Senyè. Si se te Ayiti nou te ye, yo t ap di ke w t ap fè w pèdi kominyon. Fò w pèdi onètete w, dignite w. Movèzespri se bèt ki pi frekan ki egziste wi. E se sa fè ke byeneme, sèl fason pou w kapab gen viktwa sou movèzespri, se lè w remèt lavi w avèk Jezi de Nazarèt. Dam sa ki te gen movèzespri, movèzespri bat li, movèzespri maltrete l, movèzespri fè l pa ka gen une vie, une vraie vie, frères et sœurs, comme tous les autres couples, li pa kapab rete marye, frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, elle a besoin de l'aide. Epi dam sa, frères et sœurs, yo di m li pral rankontre Jezi yon jou. E lè dam sa rankontre Jezi, m ap di w aswè a, byeneme, si w vin legliz la, pa vin legliz pou vin legliz, vin legliz pou rankontre Jezi. Paske pa gon moun ki vin legliz ki rankontre Jezi, ki ale, ki te rantre sèch, ki tounen sèch. Pa gon moun ki rantre legliz la, ki vin rankontre Jezi, le jou l rankontre Jezi, pou l te rantre malad, pou l sòti malad. Pa gon moun ki te rantre legliz la, byeneme dan le Senyè, ki te rantre avèk yon difikilte pou l ap kite legliz la, pou l pa santi l soulaje o non de Jezi. Pa gen moun ki rantre legliz la, ki te santi te gon pwa te desann sou lestomak li. Frè e sè, lè l fin rankontre Jezi anndan tanp lan, pou l pa santi, byeneme, pwa a tonbe, epi l santi l sove o non de Jezi de Nazarèt. Lè w vin legliz la, pa vin chache moun. Lè w vin legliz la, m ap ankouraje w vin chache Jezi, paske Jezi se solisyon pou tout pwoblèm. Jezi, mwen di w, se gerisè pou tout maladi. Mwen di w, Jezi se espesyalis pou tout maladi kwonik. M ap di w aswè a, byeneme dan le Senyè, Jezi se solisyon pou tout pwoblèm. Ou pa ka rankontre Jezi pou kè w toujou di. Ou pa ka rankontre Jezi pou toujou gon min sou fwon w. Ou pa ka rankontre Jezi pou toujou boude. Paske Jezi twò bon, Jezi twò dous. Paske w pa ka benyen nan Jezi pou moun pa wè Jezi nan ou menm, pou yo pa anvi vin jwenn ou, pou yo pa anvi pale avè w, pou yo pa mande w konsa, ma sè, sa k fè figi w bèl konsa? Mon frè, sa k fè w byen kanpe konsa? Se pou di, se paske m ap benyen nan gras la. Se paske m ap benyen anndan gras la. Se paske m ap naje nan gras la. Mwen envite w osi vin rantre nan gras la. W ap konnen sa k fè m byen an, ki kòman l kapab fè w byen tou. Sa k fè m bèl la, kòman l ka fè w bèl tou. Paske w pa ka rankontre Jezi pou w pa atire moun vè Jezi de Nazarèt. Byeneme, bagay Jezi a se pa yon blag li ye non. Bagay Jezi a se yon bagay ki reyèl wi, byeneme. Epi dam sa rankontre Jezi. Epi dam nan mande Jezi. E Jezi chase sèt demon. E pa sèt demon non. Sèt se chif konplè. La totalite dè demon anndan tèt dam nan. Epi yo rakonte anndan istwa la. M pa t ba w tèt tit mesaj la non. Tit mesaj la se dlo yo p ap tonbe atè. Ou pa tande sa m di w la, dlo yo p ap tonbe atè. O non de Jezi, dlo yo pa kapab tonbe atè. Epi lè dam sa rankontre Jezi, Jezi fin delivre dam sa. La parole dit, bien-aimé dans le Seigneur, sa ki bèl anndan levanjil la, se ke Jezi fin wè dam nan, li fin retire demon yo, epi dèzane pase, Jezi pa janm tande pale de dam sa ankò. Epi, frères et sœurs, yo rakonte m dans l'histoire précédente, dans le chapitre 11, il y avait un homme qui était l'ami de Jésus, son nom est Lazare. Lazare était mort, et bien-aimé dans le Seigneur, Jésus allait ressusciter Lazare. And then Jesus resurrected Lazarus. And then when Jesus resurrected Lazarus, it was yon souflèt pou les pharisiens, les scribes, les sadducéens. Poukisa l te yon souflèt? Paske jan Jezi vini an, yo wè Jezi kòmanse popilè. Èske legliz ansanm avèk mwen? Yo wè Jezi kòmanse popilè. Yo wè chak sa Jezi fè, yo wè yon foul dèyè Jezi. Yo wè moun ap mache avèk Jezi. Yo wè moun kanpe avèk Jezi. Yo wè moun vle defann Jezi. Yo wè moun vle batay pou Jezi. Epi tout sa yo fè pou yo touye Jezi. Yo fè konplo. Yo pa ka touye Jezi. Epi li pral rive yon kote. Sa Jezi pral fè? Wè, Jezi se yon tapajè tou pafwa, wi. Nou konnen pafwa Jezi se yon bon tapajè, wi, byeneme. Ou wè sa Jezi fè? M pral di w sa Jezi fè. Tèlman patajè. Mezanmi, oh. M konprann li kounye a. Sa Jezi fè? Yo voye chache Jezi paske Laza malad. Jezi di konsa ke m p ap vini. Men Laza, C'était l'ami fidèle de Jésus. Dans le ministère de Jésus, Lazare se youn nan moun ki te pli rich ki te egziste. E Lazare se te youn nan moun ki te sponsorize le ministère de Jésus. Se sa fè ke, si w wè Jezi li pral Jerizalèm, Jezi pa pral dòmi nan okenn otèl, paske Jezi pral dòmi nan youn nan pi bèl kay ki egziste, lakay Laza. Èske w avèk mwen? Jezi te renmen liks, wi, byenneme. Amèn, wi. Jezi te renmen liks, wi, byenneme. E sa fè ke nou mande, o non de Jezi, tout sa w ap fè pou Jezi, ou fè l avèk eksè. M pa tande, avèk eksè. Ou fè l avèk eksè. Paske Jezi renmen bèl ba. M pa tande, Jezi renmen bèl ba. Legliz, Jezi renmen bèl ba. Jezi renmen bèl bagay. Jezi desann ka Laza. Laza gen lajan. Pa gon pwoblèm non si w gen lajan nan lavi a. Amèn wi legliz. Afè levanjil antere m nan vye nat sa. Fò sispann preche l paske Jezi pa preche levanjil antere m nan vye nat non. Ou pa avèk mwen non legliz. Lè Jezi fin di l pap vini, dezyèm jou Jezi di l pap vini. Twazyèm jou, Jezi di, bon m pap vini pi rèd. Jezi ret tann konbyen jou? 4 jou. Bon, m kwè nou konnen teyori sa deja. Jezi ret tann 4 jou. Paske lè yon moun mouri, frè e sè, dan koutim jwif la, depi premye jou a l mouri, yo panse l ap tounen ankò. Dezyèm jou a, y ap tann li retounen a la mezon ankò. Twazyèm jou a, y ap ret tann paske toujou gen yon espwa ke moun nan poko mouri. Toutan 3 jou a pa fin pase, anndan tèt moun nan, moun nan toujou vivan. Menm si l antere, la personne est toujours vivante à l'esprit de moun sa yo. E Jezi ret tann konbyen jou? 4 jou. Jezi rete lòske pa gen espwa ankò. Paske gen bagay mwen di w, Jezi pafwa oblije fè yon ti show off. Èske w renmen Jezi sa, byeneme? Jezi vini apre 4 jou, lè Laza kòmanse santi. Jezi vini apre 4 jou, lè Laza kòmanse dekonpoze. Jezi vini apre 4 jou, lè tout moun di konsa ke c'est fini, there is no more hope. Bien-aimé dans le Seigneur, there is no more hope, there is no more hope. Epi Jezi parèt. Byen bwòdè, li rive devan tonm nan. Li di, Lazare, sors. Se sèlman Jezi ki ka fè sa. Maladi ou genyen an, Jezi ka pale avè l aswè a. Pwoblèm ou genyen an, ou ka pale avèk li aswè a. Nan difikilte ou ye a, ou ka pale avèk li. Ou òdone l o non de Jezi de Nazarèt. Ou kòmande l o non de Jezi. Maladi, mwen kòmande w, sòti o non de Jezi de Nazarèt. Paske la parole de Dieu gen pwisans ladan l, bien-aimé dans le Seigneur. Epi Laza sòti. Jezi tèlman show off, Pastè Job. Ou konn sa Jezi fè? Jezi pral nan yon rankont lakay yon Farizyen. Yo rele Simon. Farizyen, on ne peut plus, nèg ki rèd, ki pa jwe avèk lwa. Epi misye parèt, li di, Simon, se lakay ou m ap vin manje. Lè m di w Jezi takinen, Jezi takinen vre wi. Jezi pa di misye m ap vin manje lakay ou non. Epi misye, Jezi bay nèg yon sipriz. Epi misye mennen Laza ansanm avè l. Ayayay! Gad yon Jezi! Jezi mennen Laza ansanm avèk li. Pandan mesye yo t ap bat pou yo kapab tanir la réputation de Jésus, Jezi fè eksprè pou l moutre w sa te anndan tèt jwif la, sa jwif la pa t ka fè a, sa jwif te panse te fini an. Mwen menm, mwen pral mennen evidans ba nou pou m moutre w Jezi ka fè tout bagay. Ou menm ou ka planifye pou kraze, mwen menm Jezi, mwen planifye pou m ranje, mwen planifye pou m fikse. Sèlman m kapab fikse, mwen kapab fikse tout bagay, menm moun mouri m kapab fikse. Ayayay, mwen tande aswè a, se pa ti sikonstans mwen Jezi pa ta fikse a. Se pa ti pwoblèm imigrasyon an Jezi pa ta fikse. Si Jezi kapab fikse aswè a, bien-aimé dans le Seigneur, Lazare dans le tombeau, pou l al mete chita sur la table, se pa ou menm pou l pa ta fikse. Se pa maryaj la l pa ta fikse. Se pa timoun yo l pa ta fikse. Mwen di w aswè a, God can do anything. God can do all things. God can do everything when you just in the name of Jesus Christ. Don't worry about what's going on in your life today. You just have to trust the Lord. Trust the promise of God. Because what He says, that's what He will do. Because I believe if God did it before, God can do it again. In your situation, God decided to do it in your life as we are approaching the end of the year 2023. And I heard God said, I can and I will. I can do it and I will do it. I heard God said to Mahanaim, what you saw in the past is nothing yet comparing to what I'm about to do. I heard God said to the church, to the members, to the community that I'm about to do something because I am God. Yes, I can. Yes, I will do it. M tande legliz la k ap di, Papa Bondye, èske w ka fè l ankò? M tande legliz la k ap di, Papa Bondye, èske w ka dirije l ankò? M tande Papa Bondye, èske w kapab konstwi l ankò? M tande Letènèl ki di, yes, m kapab e m pral fè l. Yes, mwen kapab, mwen pral fè l. Si m rale Laza anndan tonm nan, se pa Mahanaim mwen pa ta rale mete deyò pou Jezi. Si m tande m pran marasa anndan tonm nan, se pa fanmi an m pa ta rale mete deyò pou Jezi. Jezi di, non sèlman m ap fè l, m ap mennen Laza sou tab la kòm evidans. M ap met Laza chita sou tab la kòm evidans. Chak fwa w wè Laza, you will remember the goodness of God. Every time you see Lazarus, you will remember the power of God. Every time you see Lazarus at the table, you know that God can and God will. God can, God will. God can, He will do it. Au nom de Jésus de Nazareth. C'est l'Éternel. C'est l'Éternel. C'est l'Éternel. I love it. I love God. And sometimes se m fou pou Bondye. Ki bagay w wè Bondye ap fè? Ki kote w wè Bondye soti avè w? Ki kote w wè Bondye foure men li pran w? Ou pa ka vin legliz ou adore menm jan avèk tout moun ankò. Ou pa ka, non, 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 non. Gen de lè ki parèt, se pou di konsa, leve men w devan majeste agno imole. Mwen adore ou. Ou ri nan plas mwen pou ban mwen lavi. Si se pa gras ou, papa, m pa t ap la. Si se pa gras Bondye, aswè a m pa t ap la. Si se pa t benediksyon Bondye, aswè a m pa t ap la. Mouri nan plas mwen pou ban mwen lavi. Mouri nan plas mwen pou restore. Se sèlman Jezi ki ka fè l. Si w dakò, di amèn pou Letènèl. Epi menm kote a, Jezi pouse nèg yo yon bagay nan pataswè li, ba w nan figi yo. Kankou nèg yo t ap di konsa, kenbe isi la, Sonson. Men sa nan figi w, Sonson. Epi Laza chita la. Epi nèg yo ap gade Laza. Nèg yo ta pale a Jezi. Men yo pa konn sa pou yo di Jezi. Nèg yo ta frape Jezi. Men yo pa ka frape Jezi. Paske evidans sa ke Jezi met sou tab la, pwouve nèg yo tout bon vre, si yo manyen Jezi, foul la ap manje yo. Men Jezi tèlman takinan toujou. Jezi pral kite yon lòt bagay rive, wi. E se le moman gon dam de mauvaise vie. Dam nan parèt. Epi l parèt, li desann nan pye Jezi. Li vini, li pran, bien-aimé dans le Seigneur, yon boutèy pafen, yo rele nar. E frères et sœurs, se pa pafen an non, se boutèy la. Yo di nar la te chè, men yo pa pale de boutèy la. Avèk sa boutèy la te fè a, se te pwazon l te ye. Sa vle di ke moun ki fè boutèy la, li riske lavi l pou l fè boutèy la. Si boutèy la kraze, epi yo respire poud ki nan boutèy la, l ap sofistike anpil moun, epi anpil moun ap pèdi lavi yo. Dam sa, bien-aimé dans le Seigneur, yo di m konsa ke li itilize salè de yon ane. Lè m di salè de yon ane a, nou pa pale de moun ki nan middle class. Nou pa pale de moun ki anba klas. La, cette dame, c'était une dame riche. Elle avait beaucoup d'argent. salè yon ane dam sa te plis ke dè milyon de dola. Ou pa tande sa m di w la? Lè Jezi fè w gras, pa genyen twò gwo sakrifis ke w pa ka fè pou Jezi. Lè w wè kote w soti, imilyasyon w te pran, Bondye mete w sou moun ankò, pa gen ofrann ki twò gwo pou bay Jezi de Nazarèt. Lè w wè kote Bondye pase avè w, kote Bondye etabli w jounen jodi a, pa gen sakrifis ki twò gwo pou fè pou legliz, pou Bondye, paske Bondye fè twòp bagay nan lavi w. E se konsa, dam nan rive nan pye Jezi, epi l pran boutèy la. Konn sa k touye m nan? Toujou gen de gwoup anndan legliz la. Yon gwoup ki vin chache Bondye, yon gwoup ki vin fè biznis. Pandan dam nan ap retire pafen an, mesye Farizyen yo di, si Jezi te konnen kilès li ye, si l te yon pwofèt tout bon vre, yo pa ka tiye l pou Laza non. Men fòk yo jwenn yon fason pou yo akize l kanmenm. Byeneme, kèlkeswa sa w fè a, lè yon moun pa vle wè w, l ap chache yon bagay kanmenm pou l akize w. Kèlkeswa sa w fè, ou pa janm fè anyen ki bon. Ou pa janm fè anyen ki dwat. Depi moun nan bezwen akize w, l ap jwenn yon bagay kanmenm, menm si pa gen fot ladan l, l ap foure yon fot ladan l. Epi yo di, si Jezi te konnen kilès li ye la, si l te yon pwofèt vre, li t ap konnen dam sa se te yon dam de movèz vi. Ou konn sa m renmen avèk Jezi? Gen bagay Jezi pa kite pase inapèsi. Li di la, Simon, ban m di w yon bagay. M vin lakay ou. Le grand pharisien, homme de la loi. Ou konnen selon la lwa, lè m rantre lakay ou, premye bagay ou dwe fè, ou dwe ban m dlo pou m lave pye m. Paske moun pa ka rantre lakay ou avèk pye l sal pou l pa pran sa k deyò a pou l vin mete anndan. Ou konnen sa. Simon, kòm yon gran farizyen, ou sonje lè Moyiz rankontre avèk Jezi, premye bagay Bondye di Moyiz, retire sandal ki nan pye w, paske tè kote w ye a, li sen. W ap sonje lòske Jozye pral delivre pèp la, Jezi di avèk Jozye, retire bagay nan pye w, paske kote w pral rantre la, se pa pafò li ye, sa se afè pa m li ye. Si w te yon bon farizyen tout bon vre, ou t ap sonje ou t ap ban m dlo pou m lave pye m. Men dam sa a, sa w rele pwostitiye a, sa w rele movèz vi a, sa w di m konsa ki pa gen enpòtans lan, li menm, li parèt, e pa dlo l pran non. Se pa dlo l al tire non. Se pa boutèy dlo l vini non. Men l al achte pafen ki pi chè a, li pran li avèk dlo nan je li, li parèt li vide sou pye mwen, li lave pye mwen, li pran cheve l pou l siye pye m. Sa! Ou wè dam sa? Akoz de jès li fè a, depi se kote levanjil preche, se pou yo nonmen non l. Ou konn sa m renmen avèk Jezi? Lè Jezi resisite, premye moun ki wè Jezi, se sèt dam. Men, poukisa se te yon boutèy pafen? Paske dam sa a t ap kriye yon lè. Lè dam nan t ap kriye, Labib di m, byeneme dan Lesenyè, dan Sòm 56, vèsè 8, vèsyon anglèz la, Your tears, God received them in a bottle. Dlo ki soti nan je w la, depi se Bondye w ap chache, gon bagay ki fè dlo koule nan je w. Bondye di konsa, li pa kite dlo a tonbe atè. Li pran yon boutèy, epi l sere dlo yo yon kote. Chak fwa ou tonbe nan yon sitiyasyon ki enposib, timoun ou pran lari a, dlo k ap koule nan je w yo, Jezi di konsa dlo a pa tonbe atè. Li pran yon boutèy, li ranmase dlo a, li konsève l. Lòske, byeneme dan le Senyè, ou te pran yon pataswèl nan men lavi, epi pafwa ou pral dòmi, ou pa ka dòmi, se dlo sèlman k ap koule nan je w. Jezi di konsa, dlo sa a pa tonbe atè a. Li pran yon boutèy, li ranmase boutèy la, paske gen yon lè, byeneme dan le Senyè, lè boutèy la pral ranvèse, se Jezi menm, byeneme dan le Senyè, ki pral di yon mo. Paske se poutèt sa m tande aswè a, gen anpil dlo k ap koule nan je anpil fanmi anndan Mahanayim. Gen anpil manman k ap kriye, gen anpil papa k ap priye, gen anpil frè k ap kriye, gen anpil sè k ap kriye, gen anpil mari k ap kriye. kriye, gen anpil madanm k ap kriye, gen anpil timoun k ap kriye, gen anpil jèn k ap kriye. M tande Jezi di, Mahanayim, dlo yo pa tonbe atè. Mwen gon boutèy nan men m, m ap ranmase dlo nan ba je chak grenn moun ki la. M ap pase anndan legliz la, m ap ranmase dlo, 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 m ap ranmase dlo. Epi Jezi rive dans le livre de l'Apocalypse, epi Jezi di konsa ke m ap essuyer toutes larmes de vos yeux. Paske dlo yo pa ka tonbe atè. Dlo yo gen pou l tonbe nan men Jezi. Lè dlo yo tonbe nan men Jezi, se pou l transfòme an gras. Lè dlo yo tonbe nan men Jezi, se pou yo tonbe an benediksyon. Lè dlo yo tonbe nan men Jezi, se pou yo tonbe an delivrans. Lè dlo yo tonbe nan men Jezi, mwen di aswè a, o non de Jezi, se pou l tonbe an viktwa. Dlo yo pa ka tonbe atè. Dlo yo tonbe nan men Jezi. Lage dlo yo nan men Jezi. Lage dlo yo nan men Jezi. Mwen di Mahanayim, lage dlo yo nan men Jezi. Paske delivrans la, li asire o non de Jezi de Naz. C'est l'Éternel. Dlo yo pa ka tonbe atè. O non de Jezi, dlo yo pa ka tonbe atè. Se pou lage dlo yo. Menm jan dam sa t ap kriye a, li lage dlo yo nan yon boutèy. E boutèy sa ki senbolize yon pafen ki san pri. E m tande Jezi di m konsa ke, you young people, you without a price, you not for sale. I heard elders, you not for sale. I heard members, you not for sale. Pa kite moun achte w, paske ou pa gen pri. Paske pri ou li ilimite. Sèlman fason pou moun ta achte w, se si l ka achte le sang de Jésus. You have a price, but no one can buy you. Do not allow anybody to allow to buy you because you're not cheap. You do not have a price. Votre prix, c'est le sang de Jésus de Nazareth. E m tande aswè a, Jezi di konsa ke m ap pase nan sal la. And I'm collecting the tears. I am in the business of collecting tears at Mahanaim tonight. And I'm here to collect all the tears from the little baby until the elder Jerome. And I heard God ap kolekte les larmes de nos yeux. E Bondye di m konsa ke l ap kòmanse nan pi piti a pou l rive nan Elder Jerome. E m tande pou l di, li p ap kite youn dèyè. L ap pran yo grenn pa grenn. L ap pase nan chak kay. L ap pase nan chak adrès. L ap pase nan chak kè. L ap pase nan chak panse. E l ap pase chak kay vizitè ki la aswè a pou ke l kapab kolekte the tears of your eyes. And God said, I want to restore you. I want to restore your heart and your mind. If you felt that you've been far away from God, but it's the moment that you have to come closer and closer and closer to Him. Si w te santi w te lwen Bondye, se peryòd pou vini pli prè, pli prè, pli prè de lui. E aswè a, Jezi di, m ap kolekte tout dlo k ap koule nan je w yo. Mahanaim, èske w ta renmen bay Jezi dlo k ap koule nan je w yo aswè a? Mahanaim, èske w ta renmen bay dlo k ap koule nan je w yo aswè a? Mahanaim, èske w ta renmen Jezi pare boutèy la pou l ranmase dlo yo, pou l ranmase dlo yo, pou l ranmase dlo yo, epi lòske y ap tonbe sou tèt nou, pou y ap tonbe an sòt de benediksyon e an delivrans o non de Jezi de Nazarèt. Pandan nou pral chante aswè a notre chant, nou pral fè de apèl ankò. Nou pral fè de apèl aswè a. Premye apèl la se legliz an antye. Tout moun ki santi ke yo gon dlo k ap koule nan je yo. E petèt pèsòn moun pa janm wè dlo a. Sometimes it's only zòrye w ki konnen. Si zòrye w te ka pale, li t ap di w chak swa kòman l frèt, tèlman w jete dlo sou li. Si kabann nan te ka pale, li t ap di w kòman ke li santi l mouye chak swa lè w ap pede swe nan li menm. E li di jodi a, tout swe sa yo, tout dlo sa yo, sa k fè w pa ka dòmi yo, m ap pase aswè a e m vle pran yo grenn pa grenn pou m ba w delivrans la. Pandan ke Bondye pral bay delivrans sa aswè a, pandan Sè Laurie ap kondwi nou dans le chant avèk praise team nan, ou menm ki kwè ke Bondye kapab kolekte, collecting your tears, I invite you to come forward. Vin lage dlo yo devan Bondye aswè a. Vin lage dlo fanmi an devan Bondye. Vin lage dlo maladi a devan Bondye. Vin lage dlo traka devan Letènèl. Vin lage dlo soufrans lan devan Bondye. Vin lage the broken heart water in your eyes before God. Because I know there is only one person tonight that can save you. There is only one person tonight that can take you to the next level. Because I know tonight, if there is somebody that can do it, it's Jesus himself. Gen yon moun ki kapab fè l, li rele Jezi, li rele Jezi, li rele Jezi, li rele Jezi. Li rele Jezi, li rele Jezi, wi, li rele Jezi. Li rele Jezi, li rele Jezi, li rele Jezi. Wi, li fè l, wi, li fè l, wi, li fè l, wi, li fè l. Wi, li fè l, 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 wi, li fè l. Wi, li fè l pou mwen. Li fè l pou mwen. Bondye m nan fè l. Èske w kwè li fè l, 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 li fè l? Li fè l. Mwen di, Bondye fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Wi, li fè l pou mwen. Bay Elder Jean Robert yon mikwo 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 pou mwen. Wi, li fè l, wi, li fè l, wi, li fè l, wi, li fè l. Bondye, Bondye. Mwen di wi, li fè l pou mwen. Konsantre w, konsantre w, konsantre w, konsantre w, konsantre w. Konsantre w aswè a. Mande Bondye se pou l fè l. Se pou Bondye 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 fè l. Aswè a, se pou Bondye fè l. O non de Jezi, se pou Bondye fè l. Aswè a, se pou Bondye fè l. Bondye pa prale aswè a san l pa fè l. Aswè a, w pa kite sal la san l pa fè l. Ou pa kite sal sa aswè a. Di Bondye, men m lage m devan w, papa, fè l. Papa, se pou fè l. Papa, se pou fè l. Ou menm ki online aswè a, mande papa Bondye se pou l fè l. Ou menm k ap swiv nou online aswè a, lage w devan Bondye. Lage w devan Letènèl. Di Bondye, men mwen, mwen mande w fè l non papa. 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 Fè l, fè l, fè l, fè l, fè l. Wi, li fè l. Wi, li fè l. Wi, li fè l. Wi, li fè l, wi, li fè l, wi, li fè l, wi, li fè l. Bondye fè l, Bondye fè l. Bondye fè l, Bondye fè l. Bondye fè l, Bondye fè l. Bondye fè l. Bondye fè l. Mwen di alelouya. Oh, papa, alelouya, alelouya, alelouya. Mwen di alelouya. Bondye m nan fè l. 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 Alelouya, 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 Senyè. Alelouya, Senyè. Mwen di alelouya, Papa. Alelouya. Bondye. Wi, li fè l. Wi, li fè l pou mwen. Li fè l pou mwen. Bondye nan. Wi, li fè l. Wi, li fè l. Bondye fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen. Wi, li fè l pou mwen. Bondye nan fè l. Nous allons prier. Nous allons prier. Nous allons prier, bien-aimé. Men anvan w priye, ou dwe gen konviksyon ke Bondye fè l deja. Ou dwe gen konviksyon ke Bondye deplase montay lan deja. Men anvan w priye, m ta renmen lanse apèl aswè a. Èske pa gon moun ki kwè Bondye ka fè l ki poko remèt lavi l a Jezi? Ki di, Pas, mwen ta renmen remèt lavi m a Jezi. Mwen ta renmen batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Paske sa k ap pase m nan lavi m nan, mwen kwè se sèlman Bondye ki kapab fè l. Si se volonte w ta renmen remèt lavi w a Jezi, leve men w. Kote w ye a, leve men w. Leve, leve men w, leve men w. Béni soit l'Éternel. Vini, mon frère, nou pral priye, béni soit l'Éternel. Nou pral priye pou ou. Èske gon lòt ki ta renmen batize, resevwa le baptême au nom de Jésus? Ou ta renmen remèt Jezi lavi w. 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 Èske pa gon grenn ankò ki kwè ke Bondye ka fè l? Ki deside di aswè a, Fò m remèt Jezi lavi m. Is there another one tonight? Is there another one for Jesus? Is there another one for Jesus? Is there another one for Jesus? Èske gon lòt grenn pou Jezi? Èske gon lòt grenn pou Jezi? Èske gon lòt grenn pou Jezi? Èske gon lòt grenn pou Jezi aswè a? Paske Bondye m nan ka fè l. Bondye m nan ka fè l. Bondye m nan ka fè l. Pa èldè a pral priye pou nou aswè a. Èske w vle Bondye pran lavi w aswè a? Èske w pa ta renmen Bondye pran lavi w aswè a? Èske w pa ta renmen Bondye pran lavi w aswè a? Gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè yo. Gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè yo. Gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè yo. Pandan ke n ap desann ajenou an, n ap mande w pou kapab lage w devan Bondye. Mande w lage w devan Bondye. Mande w lage w devan Bondye. Nou mande w lage w devan Bondye. Lage w devan Bondye. Lage w devan Bondye. Lage w devan Bondye. Di Bondye pran lavi m. Bondye pran tout kè m, pran mwen menm an antye, fè sa w vle ansanm avè m aswè a. Yes. Li fè l. Éternel, notre Dieu, notre Père, Jésus. Notre Créateur par excellence. Aswè a, nou vini mete chapo ba devan w. Alelouya. Nou vin di se sèl ou menm ki te kapab, Bondye. Amen. Si nou pa t la, Senyè, aswè a, yo t ap di nou, nou pa t ap kwè. Jezi. Aswè a, nou eksperimante prezans ou nan lavi nou. Nou vini, nou vin fè louwanj ak konpliman pou ou. Amen. Nou vin di w mèsi paske w te vizite nou aswè a. Jezi. Mèsi pou asirans ke w ba nou, ke dlo yo pa tonbe atè. Au nom de Jésus. Ou konsève yo. Yes, Lord. Pou leve nou Yes, Lord. pli wo, au plus haut, jusque dans l'éternité bienheureuse. Alléluia. Seigneur, mèsi paske w pa kite nou sèl. Ou pran swen nou. Ou fè pwovizyon pou nou. Yes, Lord. Lòske nou sèl, ou vini bò kote nou. Yes. Ou akonpaye nou. Yes. Ou rekonfòte nou. Yes. Ou ankouraje nou. Yes. Ou leve nou. Yes. Ou mete nou sou moun. Alléluia. Ou pran nou de la poussière. Yes, ou Lord. pran nou du fumier. Amen. Ou retire nou de l'indigence. Yes, ou Lord. fè de nou quelque chose. Alléluia. Ou fè de nou yon royaume de sacrificateurs pour ta Amen. cause. Merci pour ton amour. Yes, Lord. Merci pour ta grâce. Yes, Lord. Merci pour ta grande miséricorde. Alléluia. Merci pour le sang de Jésus coulé à flot Yes, pour Lord. nos péchés. Aswè a, Seigneur, nou kontan. Nou santi nou nan lajwa. Jésus. Nou santi kè nou ranpli, ap debòde d'allégresse. Paske ou fè nou santi ke, ebyen, konba nou yo, yo reyalize, yo ranpòte. Au nom de Viktwa nou yo, yo asire. Yes, Lord. Mèsi, Seigneur. Amen. Mèsi pou chak pitit ou yo ki te la, Yes. ki te kite aktivite yo, ki te vin benyen nan oseyan lanmou, Yes. ki pran fòs aswè a, ki pran yon pwisans aswè a, ki Jésus. jwenn yon delivrans aswè a, Amen. ki jwenn yon viktwa aswè a. Amen. Alò ke nou pral mache, nou pral kontinye avèk zye nou fikse anwo. Jésus. N ap mande w pou pa kite nou tounen dèyè. Amen. Pa kite nou nan dezespwa. Pa kite nou nan depresyon. Pa kite lènmi an fini avè nou. Leve nou, kontinye leve nou. Yes, Lord. Kontinye ban nou viktwa Yes, Lord. jiska la viktwa final. Au nom de Jésus. Seigneur, mèsi pou sèvitè ki santi nesesite pou l remèt lavi l Yes, hallelujah. Gen anpil lòt Senyè ki pral fè eksperyans avè w. Yo pral reflechi pou yo remèt kè yo a ou menm. Yes, Pou yo Lord. grosi les rangs des sauvés. Yes, Lord. Aswè a, Senyè, si te gon moun ki te vini avèk yon doulè, si te gon moun ki te vini avèk yon depresyon, Yes. si te gon moun ki te vini avèk yon maladi enkirab, si te gon moun ki te vini avèk yon bagay ki te nan kò l li pa t menm konnen, fè ke l al dòmi aswè a. Au nom de Revele l ke l geri. Au nom de Revele l Jésus. ke l soulaje. Au nom de Jésus. Revele l ke Au nom de Jésus. Revele l ke Au ou la, nom de Seigneur, e ou Jésus. pran doleyans yo, Yes, w ap Lord. bay viktwa. Yes, Lord. Bay viktwa. Yes, Bay Lord. délivrans. Au nom de Bay Jésus. gérizon. Au nom Bay de soulajman. Jésus. E pèmèt ke Au chak nom de jou, yon Jésus. chan de louwanj ka sou bouch nou, Yes. pou nou di w mèsi. Yes. Mèsi e mèsi. Mèsi pou Yes, frè Lord. Lickman. Mèsi Lord. pou sa w ap fè pou fanmi nou yo. Wi, Jezi. Mèsi pou sa w ap fè pou sa yo ki de lwen. Gen Senyè ki rele jodi a, ki di yo malad. Yes, Lord. Sè Marie Rose, nou remèt li nan men w. Wi, Jezi. Fè gras. Kontinye beni, kontinye vizite, kontinye sèvi avèk pèp ou a, pou tout bouch kapab konfese que c'est l'Éternel qui est Dieu. Amen. Exauce, pardonne, sanctifie et fais grâce. Nous te supplions au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Lui qui vit avec toi dans le ciel, dès maintenant et pour toute l'éternité. Amen. Amen. Si w santi w délivré, di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Victoire au nom de Jésus. Victoire au nom de Jésus. Victoire au nom de Jésus. Amen. Allez en paix. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye bon. Bondye nan fè l. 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 Bondye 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 nan fè l. Bondye nan fè l. Bondye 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 fè l. Wi, li fè l, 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 li fè l. Li fè l, alelouya. Bondye nan fè l, Bondye nan fè l. Bondye nan fè l, alelouya, alelouya, alelouya. Bondye, alelouya, alelouya. Alelouya, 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 alelouya. Bondye, Bondye nan, Bondye nan, se pou l fè l, se pou l fè l, se pou l fè l, alelouya. Mwen di alelouya. Alelouya. Yes, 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 yes. Alelouya. Alelouya. Bondye nan. Alelouya, alelouya. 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 Bondye. Alelouya. Alelouya. Au nom de Jésus. Bondye fè l. Bondye fè l nan lavi w, ale lakay ou aswè a. Avèk asirans Bondye fè l. Al lakay ou aswè a, Bondye geri w. Al lakay ou aswè a, Bondye delivre w. Al lakay ou aswè a, Bondye kraze konplo yo. Al lakay ou aswè a, Bondye fè wout yo. Al lakay ou aswè a, an pè, paske Bondye fè l. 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 Bondye fè l pou mwen. Li fè l, se pou mwen fè l.